Inora Film Production. Tachino. Ye. Sa w fè la? M poze, sa k pase? Sa w ap fè la? Videyo? On ti videyo m ap fè la, wi. Kote w pral pibliye? M ap pibliye l sou TikTok, m ap pibliye l sou YouTube. Ou menm nan, wi? Oh, bon, m plen fanatik anlè a. Tachino, pa fè sa. A sant sa sou ou, pa ka di m ou gen fanatik. Kòman sa? A sant sa ou gen sou lè w ap fè videyo? Ou pran sant mwen, ann ba n serye, èske ou pran sant mwen vre? Tachino. Hey! Ann serye. Lè w wè moun yo ap fè videyo konsa, ou pa, hey! Ou pa konn pran sant yo menm. E bon sant ki sou yo, bagay pwofesyonèl, bagay moun a lajan ou menm. Kounya ou parèt a sant sa sou TikTok. Men ann serye, èske ou pran sant mwen vre, gade? Èske ou pran sant mwen vre? M pa pran sant ou, m pa ta janm di sa, sa m pa ka fè sa, m pral di yon ti bagay pou ou menm. Konsa monchè, waw konsa. Moun yo pa gade video moun ki santi fò non men. Men pa san pa bon. Fè sa rapid. Tachino, m tap gade video yon nèg sou TikTok men. M tonbe sou video a men. M tonbe sou video a, gon sant ki monte anba nen m baz. Misye pa bwose menn. Sant kap soti nan bouch misye menn, men pran pran. Men tèm mwen monchè. Sant kap soti nan bouch misye bagay pou touye moun wi. Adje. A kounya w santi bon menn. Ou an konpri ti bagay sa yo menm ou menm gad sa w fè. Kounya m bon la. Fò w santi bon menn. Alèz.